Ti jèn, nou anfòm? Big up la pou li PDG Wawad, Ti Manno Pwodiksyon, Makèt Pascal. Wè kèlkeswa kote w ye a, m ap toujou di w sa. Pwofesè k ap anseye w la, kèlkeswa nan fason, nan stil la, desann ou byen ba. Menm lè w ta vle moute w wi. Paske gen anpil pwofesè, jan m ap toujou di w, Bondye fè anpil moun a tout konesans yo. Pandan pwofesè a ap anseye w, li ka vle dejoure w. Ou konn poukisa l vle dejoure w? Li wè konesans pa w la ta vle plis pase pa l la. Li wè w pa yon egare vre. W al pran kèk ti bagay nan men li. Men se pa ale w te ka ale non. W ale, w al dèyè l. Men lè l rive, li wè konesans pa w la ta vle depase pa l la, l ap vle dejoure w. Batay pou sa pa rive w. Pou w pa yon Izo. Paske Izo w ap gade a, se yon pwofesè te mete l deyò nan lekòl la. Poutèt yon pwofesè l te soti deyò nan lekòl la. Ou wè Lanmò 100 jou? Misye te nan lise a. Se poutèt yon pwofesè t ap ba li pwoblèm li te soti nan lise a. Ou wè nèg Ti Lapli yo? Yo te ale lekòl. Men, direktè lekòl la, pwofesè lekòl la t ap ba yo pwoblèm, yo pa t rete, e poutèt sa ou wè nèg sa yo vire gang. Bat pou pa vire yon Ti Izo, bat pou pa vire yon ti Lanmò 100 jou, bat pou pa vire yon Vitelòm. Nan blòk kote w ye a, moun wè k ap ba w pwoblèm nan, bat pou pa vire yon Vitelòm. Paske depi w wè moun nan ap ba w pwoblèm nan zòn nan, nenpòt jan ou menm ou pral chache mèt son, jan yo di la, ou pral achte yon bisiklèt pou fè yon kreyòl, epi menm kote a ou tou vire gang. Batay pou sa pa rive w. Lanmou pou nou, se te sa kalawil. Lanmou an, bay li kèlkeswa kote w ye a. Si w wè moun nan zòn nan ta vle ba w pwoblèm, ekate zòn nan, bay zòn nan. Anpil lanmou pou ou. Paske bandi yo pa rete, menm jan w tande a menn, bat pou pa vire yon bandi, ok. Se pa ou menm ki ta vle bandi a non, men se moun nan zòn ou ki fè w vire bandi. Se pa ou t ta vire Izo a, Lanmò 100 jou, Vitelòm nan, rès yo m pa bezwen konnen an. Se pwofesè lekòl la, direktè lekòl la te mete w deyò. Ki te pase yon lòt bagay nan tèt ou. Piga w batay, batay, batay pou sa k te pase nan tèt yo a yo menm pa pase nan tèt ou. Se konsa w wè Ayiti rive nan eta li a. Lanmou pou nou se ti sak lawil depi nan lakou Brezil. Moun tout moun nan. Ok.